Mesye fò n bay fanm yo lajan, fò jere l pa fè l pèdi tan. Ou pa la sèlman pou ba l love, ak lajan ou ka fè kè l kontan. Li bezwen fè bèl fò l al nan studio. Pa kite l mande w fò w konn prensip yo. Si l pa nan travay fò w jere bil yo. Jere. Li dwe jwenn lajan jan l jwenn lanmou. Fò w toujou ba li sa l bezwen tou. Pa kite l mande w fò w konn wòl ou tou. Anvayi l ak sa ou pa pèdi chans ou. Hello guys, sa k ap fèt? Se ankò DMG Haitian Family ki tounen back avèk yon lòt videyo pou nou. Yes guys, videyo jodi a, se yon videyo jan nou pral wè reyaksyon len lòt. Donk, fè kòmsi Taïsha pral poze m de kesyon, mwen m ap poze Taïsha de kesyon pou l di, m ap di si sa ta rive ki reyaksyon l, yon bagay konsa nou pral wè reyaksyon l. Ok. Ok guys, premye kesyon pou Jenny, kòmsi fòm mwen pral wè reyaksyon Jenny. Kòman se mwen poze kesyon avan? Ok, poze. Ale non, Jenny. E si ou ta aprann mwen kòmsi m vòlè? M tèlman vòlè, m vòlè fini. M ap fwode kat ou, m ap pran ti afè w, m pa konnen, ou konn lè yon bagay disparèt, ou jis pa, ou pa rann ou kont sa, men ou vin wè kòmsi se mwen k vòlè. M se yon vòlè fini. M fini fini pou vòlè. Ki reyaksyon m? Yes. Bon. Ok, bon wè, si m ta konnen Taïsha vòlè ki reyaksyon. Men, an premye, m ap pale ansanm avè w. Se yon videyo w ap fè w nan telefòn ou rete. Men se kesyon se nan telefòn nan yo ye baz. Oh oh. M ap chèche. Ou fin poze m gade, gade kamera. Ok, ban mwen. Si m konnen Taïsha vòlè, premye bagay m a pale ansanm avè l. M ap di l kòmsi pou jan nou alèz. Kòmsi li te ka mande m ni pito. Kat ou m ap fwode a? Poukisa? Ya, ke nenpòt bagay ou vòlè a. Men, de 1, si se sou, si se kat mwen ou fwode, se bank lan ki pral di m. Antouka, m pa konnen, yo vin jwenn tras ou, se ou menm ki fè sa. Men m ap etone, m ap etone, paske m ka menm di ke se pa ou. Se etonnman, wi, m ap. Tann non. M ka menm di se pa ou. Pi, apre sa, lè m vin konn se ou, men m ap jis chita m pale ansanm avè w. Men kisa nou pral chita pale pou nou? Men m ap di w poukisa ou fè sa, poukisa ou pa t mande m pito, bagay sa yo. Men m pa pral fè moun. Ok, men kisa ou vle, men m ap pale ansanm avè w, men se sa k reyaksyon. Non, sensèman se sa k ap reyaksyon m. M pa pral fè moun pou ou. Si, men m pa, e, m pa kwè, kounye a la m pral mefye m de ou. Si m soti m kite pòt chanm mwen louvri, kounye a m p ap fè sa ankò. Èske w konprann? M p ap fè sa ankò. Si, m pa konnen sa, e m te konn kite telefòn mwen nan men w pou w ka fwode kat mwen. M p ap fè sa ankò, kat mwen konn nan men w, m voye w pou mwen, m di w men kat la w mèt achte sou li, ou konn modpas mwen, tout bagay. M p ap fè sa ankò, se tou. Se sa, ou pa ka di, wè reyaksyon, ou pa ka di moun di w m vòlè, gade tout reyaksyon. Non, men an premye, m t ap pale ansanm avè w, Taïsha, pou m di w poukisa ou fè sa, poukisa ou pa t mande m pito. Èske w konprann? Yes. Ok. Poze m kesyon dit la, poze m. Ok. Si ou ta konnen. M ap tou wi. Wi. Ok. Ki reyaksyon w si ou ta konnen mennaj ou masisi? Ranje kò. Guys. Guys, reyaksyon sa m pa konnen, m pa konnen sa m t ap fè. M t ap panse. Woy, wè bagay la ap moute nan tèt mwen. Woy! Antouka, Jenny. E se yon kesyon m poze w. Menm jan, kesyon sa. Menm jan ou sot ap di m ki, se reyaksyon an ki di m ki reyaksyon. Guys, m t ap jis pale ak nèg la an. Epi nou pa t ap ansanm ankò. Men pale sa w t ap di. Nou pa t ap ansanm ankò, m t ap di cheri ou masisi why ou te ou pa t di m sa. Poukisa ou pa di m ke se masisi ou te ye? Bat nou t ap antann nou. Hey. Non, guys. Bon, nou kite reyaksyon pou si se ta vre. Pou si se ta vre. Oye, donk, si mennaj ou masisi w ap kite avè l, se sa? Ah, sa pral depann. M pa konnen. Sa pral depann de kisa? Si l vle chanje, ok. Ou ta chache ta dwat sèm. Si l vle chanje, guys, ok. Men, m pa konnen, guys. Men èske w ap padone l pou sa ou li fè deja? Masisi ou li fè deja? Guys, mwen pa konnen, gad de zen Jenny. Men m mande w èske w ap padone l, wi ou non, se tou, oh oh. Guys, fòk ou aprann padone. Donk ou t ap padone l? Wi. Ok. Donk ou tande mennaj Taïsha, se yon masisi Taïsha ap padone w. Ok, pale non. Jenny, e si ou vin dekouvri ke m pa t ap travay vre, se bouzen. Kòmsi se movèz vi m ap fè. M pa nan lopital, m ap travay nan lopital vre, se pwostitisyon m ap fè. Epi ou vin kenbe m. M ap fè pwostitisyon chak tan, chak jou. Epi m ap ofri w rad, bagay, achte. Epi tout sa se pwostitisyon m ap fè. Ki reyaksyon w? Bon, de 1, vi w pou ou, ou chwazi fè sa w vle. Pardon. Kisa? Ya, men, m pa ta fè anyen, vi w pou ou, ou chwazi fè sa w vle. Si m wè sa w ap fè an pa bon, m te ka pote yon konsèy pou ou. M ap jis ba w konsèy, men vi w pou ou, m p ap fè anyen. Kounye a poze m non. Ok. Gad sa. Ok, yes. Sorry. Wi. Ou bliye si se yon videyo w ap fè? Oh oh. Guys. Ok. Bon. Ok. Eh, rad sa bèl, hein? Rad sa vrèman bèl. Ok, n ale. Kisa n ap di an? Ok. Ki reyaksyon Daïsha si ou ta konnen kòmsi m ipokrit? Tout sa ou di m, m di m. Sa yo gen non la. Wi, tout sa w di m, m di moun, m di moun sa, kòmsi m pa konnen, m ipokrit. Tout sa w konnen w ipokrit gen, m konsa. Non, non, m t ap just sòti m sou ou. M pa t ap zanmi w ankò. M te ka salye w. Gen salitasyon ansanm avè w, men m pa t ap zanmi w ankò, m pa t ap konsidere w pou zanmi ankò. Anfèt, m pa konsidere w kòm zanmi, m konsidere w kòm tankou se yon fanmi. Sa vle di nou t ap retire sou stil fanmi an, ou t ap retire sou de zanmi an, ou t ap retire sou de stil kòm moun m rekonèt tou. M t ap jis gen yon salitasyon ansanm avè w paske m pa ka viv avèk yon bèt ki ipokrit. M pa ka viv avèk moun sa yo, m alèjik a fake moun, kòm fake friends, so mwen pa kapab, paske si wè m la m pran, gade m di w tout nou pataje tout, tout, n ap manje nou pataje, kòmsi nou youn lòt, epi pou m wè w ap fè ipokrit avè m, a bye, bye. Anglè an ki twò bon. Hey, hey, guys, m t ap tout delete Jenny. Ah, ok, nou tande guys. Ok, m poze m kesyon. Ok, Jenny, si w ta aprann m ap fimen dwòg, m ap pran dwòg, kòmsi m ap pike tèt mwen dwòg, m ap sifle dwòg, poud. Men, gen lè w pa konprann sa m di w. C'est ta vie, ma chère, c'est ta vie. Ou pa konprann sa? Se vi w, wi, sa pa regade m. Mwen, tout sa m di w, si m ka ba w yon konsèy, m wè li pa bon pou ou. Kòmsi m wè w ap pran dwòg la, w ap fini sou pye ou chèch, ou pa manje, tout bagay sa. M vrèman chèch, wi. Pa sa, kòmsi bagay sa yo, m vrèman pale ansanm avè w, m vrèman ap ede w. Si m wè yo, pafwa m ka jete yo, m pa konn si w ap bat mwen. Paske pafwa gen de moun lè yo fè bagay sa yo, yo ka bat moun. Si tout bagay sa yo, Si m wè yo m ka jete, m ap achte manje pou w manje, m ap fòse w manje, bagay sa yo. M ap eseye petèt, si m konn mennaj ou, m ka di mennaj ou fè bagay pou l eseye ede w pou w pa fè sa ankò. Se sa, men apa tou c'est ta vie, ou pran dwòg ou pou w jwe. Poze m kesyon an non. Ok, bon. Taïsha. Si. Kisa la? Taïsha. Si. Ok. Ki reyaksyon si ou ta konnen m lesbyèn? M madivin an bon kreyòl. Désolée pou ekspresyon an, men bon, se sa. C'est ta vie, ma chérie. Jan yo di la, se vi l, guys. M pa pral mele nan sa, men pa kont, m ap twouve l trè biza poukisa w pa t di m sa. Poukisa w kite m nan inyorans. Se ma vie, m pa gen dwa di w sa. Hey! Menm jan m pa ba w. Hey, guys, m pa konprann reyaksyon, se tout ma vie, ma vie, ma vie. Men, wi, men se ma vie. E fò m di m tande pòt la sone. Ok, tankou ann pran egzanp, m te ka gon mennaj gason m pa chwazi di w sa, m pa chwazi montre w li, m pa chwazi di w sa, se menm jan m gon mennaj fi m pa di w sa. Ban m di w, ban m di w. Antouka, ey, gade Jenny, pandan w ap di sa. Non, e pa vre, e pa vre. Ou t ap di sa. Ey, timoun, an pasan, e pa tout lè w gen zanmi w pou w di tout bagay. Paske gen bagay, m pa di ke w ap jene non, men e pa tout bagay w ap anvi di. Men, m te ka, paske m ap gade yon feyton, m te ka pran egzanp sou feyton, m te ka pase pran egzanp Taïsha, si w ta konnen m sa, kisa w t ap fè? Non, m pa di m sa non, si w konnen yon zanmi w, kisa w t ap fè avan m lage bonm nan? Ya, ok, Jenny, e si, kòm ou konn mennaj mwen, e si ou konnen mwen, ou aprann, ok, ou aprann, m vin di w, Jenny, m pa konnen, m twonpe mennaj mwen. Ok? Epi lè w mande m poukisa, kisa, m kòmanse tonbe. M pa pale non, m jis ap kriye. Kriye. Jis dlo k ap soti nan je m. Wi, m fè sa vre. M ap kriye etou. Kisa ou panse? Kisa w ap fè? M ap kriye, m ap di w m twonpe mennaj mwen, m twonpe l, m twonpe l. Li menm se pa 1, se 2, 3. Epi m kòmanse di 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. M ap kontwole. Se apante m ap apante. M ap apante, m ap apante. Men. Epi lè w wè mennaj mwen ap vin kote w, l ap di, mwen jan m Taïsha anpil, m pa panse Taïsha fè m bagay konsa. Ki reyaksyon anvè mennaj mwen k ap di sa? Alò ou konnen ke m tèlman, m pire ke sa l pran m nan. Ok. Premyèman, m kwè si ou vin kote m, ou di m sa, se ke ou, kòman m ta di sa? Ou, kòmsi ou konsyan, ou admèt de sa ou fè an ke li pa bon, paske ou vin kote m w ap kriye, ou di m sa. Si yon bagay, si se konsa, se ke ou admèt. M ap pale ansanm avè w. Men si mennaj ou an pa konnen, m ap still toujou di w pa bezwen di l anyen. Eseye korije sa. Si w te konn sa se moun yo k ap annuiye w, tout bagay. M ap fè w fè w gade videyo a. Non, tande. Non, anfèt. Non, pe la. Se sa. E, men m ap pale ansanm avè w, si se moun yo k ap anniye w, bagay sa yo, m ap di w bloke yo, mwen m ap ede w bloke yo, bagay sa yo, m ap di w pou w pa fè sa ankò. Talè, si se moun yo k ap anmède w. Ban m pran telefòn nan. Guys, ou wè Taïsha se jwe l ap jwe, l ap gad perik, l ap gad foto, tout bagay. Ok, si, kounya la, pandan w te rale telefòn nan, w te wè se yon pòno m ap gade. Men, Ki reyaksyon w? Non, mwen mete telefòn nan tou piti sa. E w ap parèt, w ap montre moun yo. Gade. Men m t ap montre moun yo ke n ap fè yon videyo, gad kisa ki enterese w, wi. E, videyo a long. Ok, n ap fèmen a 15, Jenny. Se sa, nou tou fèmen. Wi, se sa, guys. Wi, guys, guys. Pa bliye. Abòne. Pataje. Kite m di w. Ban m di w yon bagay. Talè, ban m di w yon bagay. Gon moun k ap gade la ki poko abòne. Sa w ap di moun sa? M ap di moun sa m renmen l anpil epi pou l abòne a chanèl la. Ok. Èske w tande? Nou renmen w. Jis abòne a chanèl la. Pataje chanèl la. Silvouplè. Silvouplè. Ou p ap regrèt sa, ok? Like. Èske w tande sa m di w la? Yeah. Pataje. Abòne. Bon. Nou renmen nou anpil, guys. Bisous. Love you. Moun k ap gade m la.